Vrèman vre, m di sa se plan èlmi an, poutèt mwen menm, m p ap fè tèt bese devan èlmi an. Kouri m di w kouri! Sa wè m sèmante, sa wè li pa ta vin a yon fanm, ata manman m ta pito pran bòs sa. Pa kriye, pa kriye, fi a e pa anyen la nou di nou. E m gen kwayans nan Bondye, anyen p ap rive l, anyen p ap rive l, pa kriye. Paske m konnen m ap sèv Bondye vivan, m konnen fò m jwenn pèsekisyon sou wout mwen. Men nou menm nou liberal tout, depi maten sa m voye w la, ou pa janm tounen. Pou m voye w vin dèyè yon fèy, m di nou deyò a, pou m antre jous anndan la pou nou vin dèyè yon fèy. Nan raje sa. Sa gen la? E la te wi. Ki bò la? Kote li? M pa konnen m ta kite la men bagay li t ap bwè wi. Sa l t ap bwè a? Kòmsi nou jwenn yon kola anndan yon raje konsa pou nou pran l pou nou bwè l. E pa mwen m di l pa bwè l, li di l ap bwè l. Kòman w di l pa bwè l, li di l ap bwè l? E pa li menm ki pi gran, ou pa pi gran pase l? Kòmsi w vin di m konsa wi, ou jwenn la l te tonbe a, kote li? M pa konnen li te la. Senyè w fidèl. Ou wè tout bagay wi Bondye, mwen menm mwen pa wè men ou menm ou konn sak fèt la Senyè. Anben m pa gen pwoblèm non. Ou mèt al lakay la, kounye a la m pral kot pastè, m pral rakonte pastè pwoblèm nan. E m pa brannen, ou wè sa kap fèt la la, m pa santi, m pa brannen. Se pitit mwen li ye tou nòmal fò m chache l men Bondye pap kite m wont. M pa ka wont. M konn ti kou sa. Sa se plan èlmi an. M pa ka wont. M pa ka wont. Ou mèt ann ale. Ou pral la, m pral, m ap separe avè w. M pral kay pastè a, m kwè nan lè sa, pastè lakay li a. M pral lakay li a, m pral rakonte l bagay la, paske li menm li ka ban m yon ide. E m konnen o non de Jezi, avè lafwa pastè a, ak lafwa m o non de Jezi, Letènèl ap revele pastè l ap revele m, n ap konn kot pitit la ye. Pa gen pwoblèm, ann ale nou pral lakay, m pral kay pastè a. Sa yon bagay n al chache menn, sa k pase bòs la menn, sa w fè nou la menn, ou lage disparèt sou nou konsa menn. E pa bòs, ah bòs la, bòs la, m pa fre bòs la, m pa fre bòs la. Yo bòs la pale menn, tande sa bòs la di a non menn. Sèl sa m ap di. Shit, bòs la pale menn. Bòs la mèt pale. Wè aprè kaka nou sot fè a la, fò nou tout la al nan travay. Ale. E m mande yon gwo eskiz tou bòs, m konnen ke m sipoze fè, m mande yon gwo eskiz pou sa k pase a menn. Bòs la, bòs la m mande w padon bòs la, paske bal m konnen m tire sou la m panse m ta sou oken plis. Bòs la, fò m di sa w gen bagay sou ou, wè. Ou gen bagay sou ou. Fò m tou di w sa tou bòs la, ou pa gen nou respè nan baz la la non menn. Ou gen bagay sou men pou kite nou kou yon ti chen cho menn. Yo menn ou twò cho menn, wè lè m ap pale a bòs la menn, kite m pale a bòs la menn, pa fè m kaka sa menm menm ankò tande menn. Kiyès ki bòs la, mwen menm oubyen ou menm? Eskize wi bòs la, a vous autres bòs la men. Fò m pale a misye, lè m ap pale avè w, m ap travay avè w, m pap travay a ti chen cho sa mwen menm. Ou konn sa k pase menn. Ou wè lè m ap pale a bòs la menn, lèse m pale a bòs la. Dènye fwa m ap di w sa. Bon, m pa ka pèdi tan tou non, moun yo lè sa l poko wè. Men kite yo avanse. Salut Betty. Salut madame. Silvouplè, jan m wè w bèl la, m kwè bèl sa sou kat. Non pa m se. Non pa m se Jòlès, anchante Christine. Anchante tou. Sa k fè w bèl jodi a? M pa. Paske se premye fwa nan zòn nan la, epi m ap mache, m kwaze yon bèl timoun avè w. Premye fwa? Wi. Kòmsi w pa rete sou katye a? Non, m pa rete sou katye a. M fèk vin nan katye a, m pa gen anpil tan nan katye a. Anben ok. Mwen m se sou katye a m rete, se yon ti pwomene m ap fè. An pasan, mwen se Bebès. Non pa m se Laura. Oh, bèl non. So, se nan zòn sa la w rete? M pa jis ret nan zòn nan non, m te jis ap chache yon moun, epi m te rankontre avèk zanmi m nan, epi m te jis pwofite ap fè yon ti mache ansanm avè l. Oh, se cool. An pasan, sa w te wè jwenn moun? Ann pa ret sou sa, paske m panse m ap jwenn yon lòt moun. Ok. M te di yo wi. Yo gentan ba w twòp tan la. E m panse si m kanpe m ka ba w plis toujou. E m p ap si tèlman rete non. Fò ta pale pli vit epi m te ka ale. Mwen e nan zòn nan m rete, se yon enfòmasyon y ap mande m. Mande m pou m ale paske yon ti konte mande m, ti tan prèske fini. Manman mwen chache, mwen chache l, m pa ka kite l nan lari konsa. Ki kote nou pral chache l ankò? Pa t la ou te di m li te tonbe? Se la l te tonbe. M pa gen pou m chache l ankò. Letènèl, moun k ap chache l la, l rele Letènèl dezame. Se li menm k ap chache l, e m gen konfyans nan li menm, l ap moutre m ki kote l ye, e l ap fè l vini chè e nòs, e l ap vin vivan. Ou tande byen, li p ap gen anyen. Sa se plan ènmi an, ou pa bezwen kriye ankò. Anpi lakay la m ap voye w wi, pa pase yon lòt kote. Mwen pral kot pastè a, ou menm al lakay la. Ann ale. E m konnen m gen gadyen nan kan m, Satan p ap ka fè gòl la. Ou tande byen? Mwen gen gadyen nan kan mwen, Satan ou p ap ka fè gòl sa, Jezi deja kanpe nan kan m. Gadyen nan kan mwen, Satan p ap ka fè gòl la, Jezi gentan kanpe nan kan m. Mwen gen gadyen nan kan mwen, Pitit mwen an pap ka pèdi, Jezi gentan kanpe nan kan. Mwen gen gadyen nan kan mwen, Satan pap ka fè gòl la. Anmwey Senyè, prete m sekou non papa. Chay la lou pou mwen wi Bondye, m pa ka pote l non Jewova. Se ou menm sèl wi Senyè k ka ede m nan dosye sa. Men pitit mwen disparèt wi Bondye, edem non Bondye, se sèl ou k kapab wi Jezi. Se sèl ou k kapab wi Senyè, revele pastè non Bondye poul konn kot pitit mwen an ye Senyè. Jezi deja kanpe nan kan mwen gen Yawe nan kan mwen satan ou pap ka fè gòl la Jezi ou deja kanpe nan kan. Kiyès ki bòs sa la? M konn, eskize m bòs la, m mande w eskiz deja, m di w bòs la, m konn sa bòs la. Apre tenten nou sot fè a nou menm, m pral ba nou travay. Oh bòs la, mwen menm, mèt travay nan menm depi kounya, epi misye. Wè, apre travay nou fin travay, depi nou fin ban m bon travay, m ap met bagay sou nou. M konn sa bòs la, wè bòs la, e poutèt sa wè m mande w gwo eskiz menn. M konn, wè mwen menm m te vin la, m pa t vin pou m pèdi tan, m te vin pou m travay. E mete m nan travay bòs la. Demen si Dye vle, Ou gen pou vin a yon fanm. Nan baz la. Oh shit! Wè m di sa, wè m sèmante sa, wè m pa ta vin a yon fanm, ata manman m ta pito pran bòs sa. Bon, se pa jis enfòmasyon m ap mande w, m jis kanpe w, jis pou m avwe w yon bagay ke m gen trè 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 lontan nan mwen k ap degaje pou ou. Paske m gen lontan m ap swiv ou sou katye a e m ta renmen zanmi avè w. Ta renmen zanmi ansanm avè m? Anben, kòm sa yon zanmi mwen ye, m pa panse m ka rete yon lòt fwa. Bon, si se yon lòt fwa, ou ka kite nimewo jis pou m kontakte plis. Jis pou m ka pran randevou pou m rankontre w. Anben, pa gen pwoblèm, men randevou n ap pran, se toujou menm nan zòn nan? Wi, pa gen pwoblèm. Wi, pa gen pwoblèm. Enben, an pasan cheri, sa w yon bèl timoun tankou w, sa m ta byen renmen zanmi avè w èske sa pap deranje w? Ki jan de zanmi? Non, sa pap deranje w, ou konnen gen tout sòt de zanmi, men se jis ke n ap kòmanse pa amitye. Si w ap vin dwat, vin dwat. M vin di w sa m vrèman renmen w. Ou pa ka fè kò moun ou renmen m? Sa pap deranje w, depi w wè moun nan san w al avè l, ou ka tou fou pou li, tonbe damou, tout bagay. E m pa enterese non. Kèkfwa nou jwenn tristès nan lavi nou. Kèkfwa kè nou gen gwo fado lou. Men nou ka konnen nenpòt sa ki rive. Oh, pas. Oh. W ap fè yon lekti la? Lekti, Bondye beni w. Amèn wi, pas. Kòman ou ye? Mwen anfòm an Jezi. Bon, m pa janm wè w mwen menm. Depi nan trezè k ap lapriyè a, m pa janm wè w. Bon, pas la pa ou pa pale. Se byen fini wi sè m, sa k pase? Yon lòt ane m vin anfòm. Depi w gen Jezi nan lavi w, tout bagay anfòm. Men pastè, m gen yon bagay ki trè di ki rive m. Pandan m sot legliz jodi a, m pase kounye a ti medam mwen yo, de ti piti yo. Ou konnen Liya te gentan pran lari, li pa la. Liya toujou nan lari a toujou? Toujou nan lari a, pastè, m pa konn si l mouri, m pa konn si l la, m pa konn anyen ankò, tout sa m fè, pitit la pa ka pa lese. Bon, kounye a kou sa pi rèd toujou, pastè. M panse ke yon lòt fwa. So. Epi, m fè twòp tan kanpe ap pale avè w paske m mache a yon zanmi. M panse ke fòk mwen te ka ale paske se yon Ok, mèsi davans. Ok, dakò, m ap vini. Men nimewo a la. Non, se kòman ankò? An pasan, kòm ou prale cheri, silteplè, èske ou ka fè m kado nimewo? Sa pa yon pwoblèm. Non, silteplè. Laura. Ok, mèsi. On bagay wo. Wè ou menm, ou pa vin avè l ki ba l tèt. Bòs la mwen di w sa deja, wè m pa ta vin avè l, a manman m m ap vini. Epi bòs la wè mwen menm e konsa m fonksyone, m tou nan misyon, tande byen. Wè ou menm. Bòs la, gon bagay m poko konprann. Demen TV. Gon bagay m poko konprann bòs la. Talè piti ap pale avè w. Bòs la. Apa n disparèt a yon moun m pa wè l bòs la, kote li? Misye al nan misyon. Bòs la, bon travay bòs la. Bòs la, fò di m ki misyon an bon m jere bòs la, paske bòs la. Wè ou menm, m ap voye w al pete tèt yon piti moun. Alèz monchè, poukisa Gal di sa nan menm? Wè misye rele Ti Joseph. Kisa Gal di sa nan menm? M gen yon foto misye. E pa foto w te moutre m nan bòs la? Talè. Bòs la, ban m chèche l pou ou bòs la. Kèt. M pa wè l non bòs la. Ok. Ou wè piti sa? Oh, Pote misye bon mwen. Ah monchè bòs la, bon byen wè, bon m wè vizaj. Pote misye bon mwen. Ah ok. Depi ou fin pote misye bon mwen, tèt misye, toufe tèt misye on fwa. Men kòman wap di yo pa konn si li mouri, si li pa. Non, ou pa dwe kenbe konsa, ou pa dwe ap aji konsa. Non, pastè, se pa aji konsa. Bon, m pa janm tande nouvèl li menm. Ou chonje byen, m ale tout kote m pase, m pa janm ka jwenn li. Ok, men apre sa, ki pwoblèm? Men jodi a m gon pwoblèm ki pi rèd, pastè, sa se plan èlmi an. Pandan m vin sot legliz maten an, kounyela pastè, si m ta di w sa k pase a, m voye pitit la al dèyè yon ti fèy pou mwen pou m fè yon te. Pwa m anvoye yo de a, yo leve yo ale. Kounye a apre sa, mwen wè Fafane ap kouri vin jwenn mwen. Pandan m ap ba yon sèvitè ap pase, kounye a mwen ele m ap pase, anvi m kanpe m ap pale ansanm avè l. Epi w ap fè travay Senyè a. M ap fè travay mwen. Apre sa, mwen Vanessa vini, l ap kriye. Kounye a, epi pandan m fin pale a patnè a, epi m vire m prale. Epi e konsa m santi moun nan frape m. Lè m vire m wè timoun nan ap rele san konsolasyon. Kounye a lè m di pitit kisa w genyen? Li di o manman, mwen t al dèyè kote m al dèyè fèy la ansanm avè Vanessa. Kounye la Vanessa jwenn yon kola, li brè kola, Vanessa tonbe l mouri. Mouri sèm wi. Jan w tande. Kòman mouri a sèm? Yo genlè pa bon nouvèl la byen. Tande non pastè. Eskize m, timoun toujou ap fè koze. Ou konn kòman timoun ye, timoun toujou ap fè blag, fè, ou konprann sa m di w la, m pa kwè. Pastè sa pa blag. M pa kwè kou sa a Bondye ap kite w pran kou sa a. Bagay wo! Non, sa pase menm. Bèl bagay menm, maestro. Yeah, manzè bèl menn. E mwen enterese tou wi papa. Ti pam nan m pa kache di w, misye pi kout papa. Bon. Bon bagay, gade sa m ta chache a jwenn li, ale frè. pa e paske m te koze ansanm avè w la non. Ou byen, ou sanble w te byen anvi nèg la tou. Oh, e pa vre Laura. Lè fini tou Laura. E mache m t ap mache m kwaze avèk yon moun. E pale l ap pale. M pa konnen, m genlè ap panse pou pa m non. M ap panse, men m pa ko konnen si y ap bon non. Ay lavi selibatè pa dous. Anben. Menm si m ap fè kapris konsa, m byen ba l nimewo. Anben, n ap tante chans nou. Bon, jodi a fè dènye jou pou nou Kendy ban m kòb mwen, a ban m dlo, m ba l di l fè l pou mwen, li pa janm vin a dil la. Li pa janm rele m, a fè dil la m gentan sot Etazini, m fè dil mwen, m vin a kòb, m vin a dlo, yo pa janm rele m pou anyen. La m ap tann, e la baz la ye. Se sa pa blag. Kounye a lè m vini m di pitit la konsa, anbyen, vin mennen m kote l bwè kola. Vwala. Vwaman vre m di sa se plan èlmi an poutèt mwen menm m pap fè tèt bese devan èlmi an. E m gen konfyans nan Bondye pastè e sa fè m vin kote w la, ke pitit mwen an pa ka mouri e l pap pèdi non pli. Jamè. Kote l ye a lesyèl ap ban ap fè m jwenn li. Amèn paske pitit Bondye pa konn pèdi. Batay. Tout glwa se pou Bondye. Kounye a lè m rive kote tifi a mennen m nan vwaman vre, mwen jwenn boutèy kola atè a, m pa wè pitit. Se la l pi di a pastè. Ou pa wè pitit la? Non. Ou pa wè kadav la? Non. Li pa mouri. M pa kwè l mouri. Kote m jwenn boutèy kola atè a pastè. Boutèy kola tou debouche. M pa kwè l mouri. Ebyen se mwen. Mwen menm pastè m pa gen anyen ki di m ke pitit la mouri. Men ou konnen, sa vle di, m pa mwen menm sèl, paske yo di w fanmi, papa, manman, ou se yon papa pou mwen. M di bon anvan m fè, m ta pral nan montaj avan, m di non ban m vin kote w avan, m ap vin esplike w ka, paske kote nou de, nou reyini, sa vle di ap gen plis pisans. Ki vle di menm jan pawòl la ki di konsa, lè de twa moun reyini ap pale pawòl Bondye, Bondye la avèk nou an espri. Ok. Se mwen ou pa bezwen bat kò w, ou pa bezwen fè tèt cho. Dakò? Apot Pòl t ap pale avèk pèp women an. Nan Women chapitre premye vèsè 16, li di konsa, Levanjil la se yon pisans pou tout moun ki kwè, Jwif yo an premye, lòt nasyon yo an dezyèm. Pliske levanjil la se yon pisans li ye, pliske Bondye gen pouvwa, e Bondye sa n ap sèvi a, se li menm k ap delivre nou. Manti? Wi. Nou pral sou montay. Nou pral fè yon lapriyè. Nou pral fè yon lapriyè. Yon gran lapriyè kote ke lapriyè sa, si pitit la mouri, Bondye ap fè nou konnen. Si pitit la ap viv, Bondye ap fè nou konnen. E kèlkeswa kote li ye a, Bondye ap fè nou konnen. Apre sa, m a met bagay nan men w. Ebyen, ou menm w ap avè m. Ou wè sa, ou wè sa ou vin avè yo la? Ou wè sa? Ou wè sa? Jou w ale. Si w pa a chapo a, fòk ou avèk kas la. Ok, bòs la. Apre sa, ou pa avè l, w ap. fè kè kase, pa fè okenn anyen ki mal, e pa fè sa ki, pa mete, pa doute, pa doute. Dakò sè mwen. Demen si Bondye vle, m ap ba w randevou. Ou konn montay, tout mòn nou konn ale a. Wi, pase mòn tou. Nou prale la. M ap pase pou nan midi n ap fè l, tande? Nan midi. Paske lè midi, se lè sa, tout movèzespri pran lari. Se lè sa baka ap fè pakèt vye bagay sou pitit Bondye. Men yo p ap ka pase non. Paske Bondye sa, Bondye di nou pa bezwen pè anyen. Se sa k fè l di nan Sòm 91, vèsè 7, menm si 1000 sou bò goch ou, 10 000 sou bò dwat ou, pè anyen. Dakò sè mwen. Ebyen, m t ap di w chita bò kote m, men sè mwen, pale a tèlman bagay. Wi, pase m wè sa, wi. Ou konnen se lakay la m te ye, m te vin pran yon ti van, m t ap fè kèk ti lekti la, ki koz ou wè m la. Apre sa lakay la m t ap ye, m t ap dòmi. Ebyen sè mwen, m trè kontan wè ou. Ebyen, sa fè m ap mete w deyò paske, ebyen sa fè, w ap wè l ba w ti kola sè mwen. Bon, li ta byen bon wi paske m pa kanpe sou anyen la non pas. Ou konn bagay yo. M gon bonbon la. Anben mèsi pas. Apre sa. M pote pou timoun nan. Achte yon kola w bwè sè mwen. Anben pa gen pwoblèm non pas. Mèsi anpil wi. Se sa levanjil la di. Ke Bondye beni w pas. Amèn m resevwa l o non de Jezi. Amèn. Ki vle di se pataje, renmen frè w. Wi. Frè w menm jan w renmen pwòp tèt pa w. Se konsa l ye. Non, pas apre Bondye nan lavi nou se ou menm. Amèn. Tout glwa pou Bondye. Amèn. Ebyen sè mwen, ale, n ap pran lòt fwa ankò. M ap tann a midi. Anben ok. Demen si Dye vle. A midi. Anben n ap vini vè 11 è. Si Dye vle. Ale ak Bondye. Ke Bondye beni w sitou, tande. Wi, pas. Pa bezwen pè anyen. Ok. Dakò, ale ak Bondye, sè mwen. Glwa a Jezi, m ap tou rantre tou, wi, sè mwen. Anben ok, pas. N a wè. Mèsi, wi, Jezi. Glwa a Jezi. Alelouya. Glwa a Jezi. Amèn. Se Bondye sa, m konnen Bondye gran. M konnen se a pa pèdi batay. Kote pitit la kanmenm, m konnen Bondye ka al delivre l. Alelouya. Alelouya. Ale. Frè. Bonswa. Salut mesye. M pa rekonèt ou mesye wap banm la men kisak pase? Ou konnen m? Dakò. Eskize m, kòm pou la premye fwa, ou pa bezwen rekonèt mwen, men piske mwen se pitit Bondye, ou menm tou, se Bondye ki fè w. Si m kwaze avè w nan lari, m salye w, ou sipoze saj. Silans, silans, silans. Lè w pa konn yon moun, pa kouri moute sou moun nan konsa nan te frè m. Waw. Mwen fè w eskize m. Si m fè w fache, eskize m. M deja fache fache m la menn. M deja fache fache m sou wout mwen bagay wap vin mete m sou wout mwen kisa k pase? Mon frè, m pa konnen si w te fache. M pa konnen kisa k t ap travèse w. M pa konnen ki pwoblèm ou gen ou pa ka jwenn solisyon. Men sèl sa ke m ap di w, Bondye bay solisyon. Sèl sa ke m ap di w, yon sèl moun ki retire estrès, ki retire pwoblèm. Kiyès ki bay solisyon? Bondye. Bondye bay, ou vle Bondye bay solisyon. Ou vle wè moun ki ka ban m solisyon an? Èske ou vle, mon frè? Èske ou. Mon frè, nou pa ka nan pale anpil, frè. Bondye renmen w. Ou vle wè moun ki ka bay solisyon an? Mon frè, sa pa itil anyen non. Sa w fè a pa ka itil anyen. Bondye sèlman ki ka bay pwoteksyon. Sa pa ka pwoteje w, mon frè. Wè, pou yon sèl bagay m pa fè tèt. Se sèl Bondye ki kapab fè tèt. Pou yon sèl bagay. Ou wè sa mwen m pa konn rale pou de fwa, m pa konn rale pou blag pou de fwa non papa. Mon frè, ou vle wè yon bagay, ou vle wè grande pwisans, ou vle wè pouvwa Bondye? E sa k pouvwa mwen menm, m pa konn pouvwa Bondye, m pa konn, e sa k pouvwa m. Sa k nan moun nan pa anyen non frè m. Oh, kijan l pa, e li k manje m, e li k bwè m, li pa anyen m. M pral demontre w yon bagay. M ka fè sa k nan mwen la mon frè, ou pa ka fè anyen avèk li wi. M ta renmen wè sa wi. Ou ka renmen fè? M ta renmen wè sa wi. Ou ta renmen wè sa? M ta renmen wè sa wi. M ta renmen wè sa wi. M bloke l o non de Jezi. M bloke l o non de Jezi. Alelouya glwa a Dye. Senyè bloke l o non de Jezi. Oh. M bloke l o non de Jezi. Alelouya glwa a Dye. Kisa kisa k pase w la? Apa kisa k pase w la? Le sang de Jésus, gloire à Dieu. Alléluia. Kisa k pase w la? Amen. Alléluia, gloire à Dieu. Kisa k pase w la? Amen. Amen, amen. Se pou frè mwen ap boule. Oh, apa, apa se pa jwèt. Apa se pa jwèt. Alléluia, gloire à Dieu. Kisa k pase w la?